Mèt kòmantè sa, m vin reponn ou. M pa met non w, paske m pap fè piblisite gratis. Ou wè gason, kòm m wè se pou sa ou di m tout betiz sa yo. Men sa l reprezante nan lavi m. Yon tas kafe cho chak maten. Gason se soupe m leswa, manje midi m. Gason se dwòg mwen. Gason gate m. Gason mare m. M pa ka viv san gason. M renmen gason. M pa ka pase yon jou san m pa fè bagay. M pa renmen pou m gen yon berejèn ki atifisyèl nan janm mwen. M renmen lè m gen bon berejèn natirèl mwen anndan m. Poukisa w pa ka kite m viv felis, kite m viv erez ak yon bagay ke m renmen? Si se fanm ou renmen, kreye yon chanèl, pale de fanm. M p ap enpeche w pale. Ou konprann? M p ap ba w manti. M pa ka pase yon jou san m pa pale de gason. Wè m te fè yon poze, m te pran kè pou m te pale de lòt sijè, kòm mwen wè w tounen nan kò m. Mwen rekòmanse pale de gason sou chanèl mwen an. Si w pa ka tande m, pa tande m. Pa monte sou anba videyo m pou w ap vin di m betiz. Ou konprann? E, m ap fè w konnen tou, m konn reyalite lavi w. Jan w ap pale mal de gason, ou pa ka viv san gason menm jan avè m. W ap joure fanm parèy ou pou gason. Ou pral kay bòkò pou mare gason. W ap pral tiye fanm pou gason. W ap voye maladi sou fanm pou gason. Depi w fè sa w fè yon semèn ou pa gen gason, ou pa gen yon gason nan vi w, figi w fennen tankou se kodenn yo mare pou flè pwa. Kon w fè sa w gen yon gason, de twa semèn men lajè dèyè w. Paske gason se sous enspirasyon w, menm jan avè m m panse w pa ka viv san gason. Sispann pale mal de gason. Mwen k ap pale byen de yo, si w pa ka tande m, bouche zòrèy ou. Pase yon bòn jounen. Dèfwa l kwochi, dèfwa li dwat, dèfwa l lanvè, dèfwa l nan dwat. Dèfwa l renmen, dèfwa l rayi, dèfwa li pou, dèfwa li kont, dèfwa l anwo, dèfwa.